Apre w fin konn aplikasyon sa yo, w ap ka pi byen itilize iPhone ki nan men w lan toujou. Youn nan aplikasyon ki sipoze sou iPhone ki nan men w lan li rele Backdrops. W ap jwenn li sou App Store e aplikasyon sa li menm w ap jwenn yon pakèt bèl fon dekran anndan l. Si toutfwa w ta vle chanje fon dekran iPhone ou an, ebyen aplikasyon sa gras avèk li w ap kapab jwenn yon pakèt tèm fon dekran e ou kapab aplike li sou iPhone ou an. Dezyèm aplikasyon an, li rele DeepL. Ou menm ki ta bezwen tradwi nenpòt tèks nan lang ou ta vle a, ebyen DeepL li menm, l ap kapab fè sa pou ou nan yon sèl klik. Twazyèm aplikasyon an, li rele Proton VPN. Gras avèk VPN sa, li gratis, w ap kapab konekte sou nenpòt rezo piblik ansanm avèk li pou plis sekirite. Katriyèm aplikasyon an pou n fini, se LocalSend. Gras avèk aplikasyon sa, w ap kapab transfere tout fichye ki sou telefòn ou an ale sou yon lòt aparèy san pwoblèm. Abòne pou plis.